Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen menm kote pa m, mwen anfòm, m ap kenbe avèk gras de Dieu. Jodi an, mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Nan videyo jodi an, mwen pral pataje avèk nou ki danje ki genyen nan fè bagay nan lanmè. Jis avan mwen ale pi lwen ansanm avèk videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye tout ansyen avèk tout nouvo abòne mwen yo, mwen di nou anpil, anpil, anpil mèsi. Mèsi anpil pou sipò nou. Mèsi avèk chak grenn moun ki toujou kite yon like pou mwen. Mèsi avèk chak grenn moun ki toujou pataje videyo yo pou mwen, ki voye yon fanmi, yon zanmi vin abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m anpil, anpil, anpil plezi. Sa ale tou dwat nan kè mwen, se toujou yon plezi pou mwen, pou mwen li kòmantè nou yo. Ann swiv entwo a, m ap tounen ansanm avèk videyo a. Ok, avan mwen ale pi lwen ansanm avèk videyo a, pou moun ki toujou ap mande m poukisa se chita mwen renmen chita lè m ap fè videyo yo, ebyen rezon an li senp, se paske mwen pa gen pye kamera, epi mwen pa gen yon bon ekleraj pou mwen ta kanpe, pou m kanpe pou m fè videyo an, fòk mwen ta kanpe lwen pou tout kò m ta parèt. Si se tout kò m nou ta renmen pa, nou ta renmen wè, m pral fè yon ti avanse pou nou kapab wè si nou genlè anvi wè si mwen endifòm jan yon Men mwen. Men mwen. M gen yon bèl, m gen yon bèl ti bout dada. Men mwen. Pou moun ki toujou ap mande poukisa m pa kanpe, ok? M espere ke moun ki ke nou satisfè, ok? Ok, koulye a, an nou ale ansanm avèk videyo an. Jan mwen te di nou an, mwen pral pataje avèk nou ki danje ki genyen nan fè bagay nan lanmè. Lè w al nan lanmè, w ale nan plaj, depi lè ou rive, genyen, depi gen de, ou wè gen de moun ki kole sere, y ap fè mouvman, Vag lanmè ap voye yo ale, voye yo vini, voye yo ale, voye yo vini. Mete nan tèt ou, moun sa yo se plezi yo y ap pran, se bagay yo ap fè nan lanmè. Depi w wè de moun ou rive sou yon plaj nan lanmè, ou jwenn de moun ki kole sere konsa, konnen se bagay y ap fè nan lanmè. Poukisa moun yo renmen fè eksperyans sa? Eksperyans sa, se paske genyen moun yo twouve yo gen mwens pwa sou yo, ok? Mwens presyon pwa kò lòt patenè lan. Piske dlo a ap flote, dlo an bay kò yo, dlo bay, dlo a bay yo pi gwo libète pou fè mouvman ale, vini, ale, vini. Avèk souplès. Konsa tou gen anpil manti yo konn bay sou koze fè bagay nan lanmè. Nou pral gade tou pi devan nan videyo an ki e anpil koze ki pa verite ke nou konn abitye tande de fè bagay nan lanmè. Ayisyen tèlman bay koze sou bagay fè bagay nan lanmè, sa vin konn fè gen anpil timoun ki fèt san papa, anpil gwosès non dezire, tèlman gen koze ki di sou kesyon fè bagay nan lanmè. Anpil gwosès non dezire, konsa tou, gen anpil paran ki fin fè timoun nan epi yo abandone timoun yo lopital akoz ke yo pè pran responsabilite yo paske papa lage timoun nan nan men yo, epi yo pa konnen kisa pou yo fè, yo oblije sove, yo fin fè timoun nan, yo sove, yo kite lopital. Premye manti yo konn bay, yo di ke moun pa kapab ansent nan lè moun nan fè bagay nan lanmè. Se pa vre. Sa se purman. manti, se pa verite, sa pa gen pyès verite ladan. Lè gason an ejakile, sa pa anpeche spèm nan rive. E anplis, yon ti gout spèm sifi pou fè yon fi ansent. Pou koze gwosès, sèl ki nan lanmè a pa rekonèt kòm yon bagay ki kapab tiye spèmatozoyid nan. Sèl nan lanmè a, yo pa rekonèt bagay konsa, ok. Lòt bagay ki konn pouse moun yo fè bagay anpil nan lanmè san pwoteje, yo panse dlo lanmè an touye mikwòb. Se sa yo met nan tèt yo. Yo panse dlo lanmè a touye mikwòb. Gen moun ki menm panse yo pa ka pran VIH, sida, nan lanmè. Se pa vre. Ou ka pran maladi moun trape nan fè bagay nan lanmè, nan fè bagay nan lanmè, ou kapab pran tout mikwòb ki genyen paske dlo lanmè a pa kapab tiye. Dlo lanmè a konn fè bouboun fi an konn ap brile l. Mouvman ale vini an konn fè genyen ti lezyon. Tankou ti blese ke w p ap ka wè a je w. Lè dlo sale an ale nan ti lezyon sa yo, li konn koz bouboun fi an brile l anpil. E si yon moun ta deside fè bagay nan lanmè avèk prezèvatif? Èske dlo sale an diminye librifikasyon natirèl la? Wi, dlo sale a diminye librifikasyon natirèl ki nan kapòt lan. E sa ka koze kapòt lan pete. Kòm nou te wè, m sot di nou avan an, dlo lanmè a pa touye pyès mikwòb. Ok? Si w ap fè bagay nan lanmè, kapòt lan ka pete. E lè kapòt lan pete, ou kapab pran mikwòb, paske sa k fè kapòt lan pete se paske dlo sale a diminye librifikasyon natirèl ki genyen nan kapòt lan, li vin chire, epi sa kapab fè ou pran kenpòt mikwòb, kenpòt, ou kapab pran, ou kapab ansent depi ou te nan moman pou te ansent, ou kapab tonbe ansent nan moman sa, ou kapab atrape VIH sida, ou kapab atrape sifilis, chanpinyon, ou kapab atrape enfeksyon, ou kapab atrape kenenpòt mikwòb nan fè bagay nan lanmè, ok? Se konsa. Kesyon abòne an te poze m nan, li te mande m èske yon moun ou kapab pran sida lè ou fè bagay nan lanmè. Wi, ou kapab atrape sida lè ou fè bagay nan lanmè paske dlo lanmè a, li pa tiye pyès mikwòb, yo pa rekonèt li tankou yon dlo ki kapab tiye mikwòb. Wi, ou kapab pran sida nan lanmè. Depi w ap fè bagay nan lanmè, moun nan gen sida, ou fè bagay san pwoteje, w ap atrape VIH sida. Ok, se tout ti videyo a sa, se la mwen kanpe ansanm avèk li. Mwen di mèsi avèk ou menm ki ap gade videyo an ki rive jiske la. Sa fè m anpil plezi. Mèsi avèk ou menm ki ap gade videyo sa. E videyo sa se rezon tou ki fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Mwen di nou, mwen di w mèsi, byenvini sou chanèl lan. Byenvini nan grand fanmi sa. Ouvri kò w nan respè youn pou lòt. Mèsi avèk chak grenn moun ki pral kite yon like pou mwen. Mèsi avèk chak grenn moun tou ki pral pataje videyo an pou fè plis moun wè l e ki pral voye yon fanmi, yon zanmi vin abòne ansanm avèk chanèl la, mwen di w mèsi. Mèsi tou avèk ou menm ki pral kite yon kòmantè pou mwen. Mwen ap vrèman kontan li kòmantè nou yo epi pou m ap fè nou repons, mwen ap vrèman apresye sa. Mwen di nou mèsi. M gen kèk jou m ap envite nou pase vizite chanèl mwen, mwen pa wè, pa gen moun ki fè sa. Silvouplè, silvouplè de gras, mwen gen yon chanèl ki se chanèl Manmi Ma Patisserie. Sou chanèl la, mwen pral fè anpil videyo sou patisri. Mwen deja lage, m gen 3 videyo sou chanèl lan. Nou kapab pase al gade si sa enterese nou. Nou va abòne ansanm avèk chanèl la. M ap vrèman apresye sa. Mèsi, se te zanmi nou Martine. N ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine. Ciao, ciao, je vous aime. Mouah.